Mwen rele Alexandre Love, mwen gen 17 an. Mwen se yon jèn dansez e entèprèt. Mwen kòmanse danse a 10 an, an 2017, epi mwen te nan Sant Global Hip Hop Haiti avèk James Junior Celestin e Amandine Saint Martin, ki te direktè atistik Global Hip Hop Haiti. Epi mwen te gen plizyè stil de dans m te aprann anndan Sant Global Hip Hop Haiti an, ki se te modèn, kontanporen, breakdance, hip hop, akwobasi, ak plizyè lòt stil, tankou ti kalfou, tou sa. Epi m te gen plizyè pwofesè tou ki te travay avè nou, tankou B-boy Nini, B-boy Penpen. Apre sa, mwen te vin kòmanse pakou dans mwen an 2023, kote mwen te fè kòpo enpwovizasyon, ki se te premye espektak mwen, kote mwen te gen anpil trak, anpil strès, tou sa. Kote ke menm si lè m pral monte sou sèn nan, kòmsi m pa konn sa m pral fè a, men m te pè pou m pa t fè nenpòtekwa nan espektak enpwovizasyon an. Se te yon enpwovizasyon kote chak moun t ap fè afè pa yo, men te gon lyezon nan sa yo t ap fè a pou yo te dekri menm bagay. E tou se te premye fwa tou kòmsi manman m vin gade m sou sèn k ap danse. E se sa tou ki te plis motive m an menm tan tou ki te strese m. Epi dezyèm spektak mwen ki se te Wouj ki te fèt 18 novanm 2023 nan Sant Kiltirèl Karayib ki se te jou fèt mwen. E m te kab di se ka pi bèl fèt mwen pase nan vi m. Kote ke m ap danse. M ap danse kòmsi se yon kado yo ban mwen pou m defann kado sa sou sèn. E tou, pyès sa te rakonte anpil bagay. Anpil bagay sou rit vodou an Ayiti yo, sou kilti ayisyen an, kote yo t ap defann Gede sitou an Ayiti, pyès mwen an ki t ap defann Gede. Twazyèm spektak mwen se Mawon, ki te fèt nan Enstiti Fransè an Ayiti, yon kreyasyon ke Marc Henry Chéry te fè nan dat 23 janvye 2024. Nan Mawon, se te yon sèl antre, yon sèl soti. Kote, nan Mawon, tout moun t ap defann sa yo te santi sou sèn, sa Mawon reprezante pou yo, men espesyalman, Mawon yo reprezante pou mwen libète ak lespwa. Premye pwofesè mwen ki pataje mwen, ki aprann nou tou, se te Penpenn, Ramsès Victor. Se li tou ki, menm si klas li yo difisil dèfwa, menm si n konn ap kriye, li toujou ap ban nou blag, melanje ak kou yo, tankou pou l fè nou griyen dan nou menm lè n ap kriye. E m te plis renmen pati sa yo. Dezyèm pwofesè m tou se, m renmen se Maxime, lè l ap travay avè m, paske m sou de fòmasyon avè l, m sou de fòmasyon entansif avè l. Se pwofesè sa tou, menm si l ap travay, li toujou ap motive m pou l ap di m ann ale, ann ale, pa kanpe, toujou fè mouvman yo, pou m pa pran poz, paske konsantrasyon m ap diminye, m p ap konsantre ankò depi m kanpe, li pa vle m kanpe chak lè m ap antrene, li toujou ap motive m. Epi pwofesè m te plis renmen yo, yo toujou bay blag avè nou. Pafwa yo konn manje avè nou, soti avè nou, jwe avè nou tou. E se sèlman sa m renmen kòm nan yo. Yo gen yon sans de pataj ki vrèman yo ka pataje avèk timoun, jwe avè nou tout bagay sa. Premye blese m te pran nan dans se te lè m t ap travay mouvman Wilmine, yon dimanch, epi m te pran yon dechirure nan omoplat mwen. Men m pa vrèman sonje kòman l fè geri, se atravè letan. Paske jou m te blese a, yo te ban m dlo cho avèk dlo frèt ansanm, yo te mete l sou li. Aprè sa, dezyèm blese, m pa t blese non, men se te yon eprèv, lè sa m t ap fè Perier pa do. Epi tou, Bez t ap ban m push, kounye a la li di m ka ale pou kò m. Li di m ka ale pou kò m, kounye a la, m al eseye fè l pou kò m, epi tou, lè m annik vole, lè m leve, mwen e atè a m ye. Bon chans pou mwen, te gon tapi ki te la pou te absòbe nou, si nou ta manke fè yon chit. Se de sa yo m fè lè m nan dans. Se fason sa yo m te tonbe, m te blese tou. Premye seminè m pase, se te an 2018. Lè sa, se te Jenny ki t ap fè seminè a avèk BG Mike. Kote m te gen yon sètifika, yo te mete pafè ladan l pou mwen, paske m te byen danse. Te gen yon lòt seminè ankò m te patisipe, ki te yon seminè afwo Kebet t ap fè. Epi m patisipe nan seminè Sant lan tou, Global Hip Hop Haiti, ke James Junior Celestin t ap fè yon seminè hip hop. Epi tou m patisipe nan seminè Kominote Dans Ayiti, ki gen plizyè stil yo fè ladan l, tankou konpa, yo fè dans latin, yo fè dans tradisyonèl ayisyèn, yo fè hip hop avè nou ladan l tou. Epi te gen yon shooting tou ladan l tou, m te fè foto pou 18 me. Epi seminè m patisipe ankò, se yon seminè serigrafi, kote m te patisipe ladan l, se te Jenny tou ki t ap fè l. M te patisipe an 2022, m te ale nan seminè sa a. Yo t ap aprann nou fè penti sou mayo, mete kalite penti, ekri plizyè stil, sa w bezwen sou mayo a, sou tas, sou kepis, tout bagay sa yo. Se nan seminè sa yo m patisipe. Epi m swiv lòt fòmasyon tou andeyò de dans ki se mizik. Premye kote m aprann mizik se anba tonèl Plen Minwi, ki te sou Channmas, nan atelye tanbou Plen Minwi. Se la m aprann jwe tanbou. Men m sonje premye fwa m ap jwe tanbou, premye fwa m manyen yon tanbou, se te devan anba tonèl la, se yon jenòm ki rele Napoléon. Malerezman li pa avèk nou ankò. Se li ki te aprann mwen son ouvè, son fèmen. Premye fwa m sonje m ap manyen tanbou, se te 23 fevriye. M te ale anba tonèl Plen Minwi an, kote Batala, Rony Joseph, ki te direktè atelye tanbou Plen Minwi. Epi m kòmanse gita tou an 2024, an 2024, avèk Gamael Rochelin, ki te pwofesè nou. Li fè anpil kou gita avè nou, li ban nou egzamen pou gita lan. Epi pyano a li menm, se te nan kan dete mwen t ale. M te fè 3 mwa pyano, m t al nan kan dete. M pa t vrèman twò aprann, sèl sa m te konn fè se do re mi fa sol la si do, m te konn fè sou pyano a. M pa t konn jwe vrèman. Mwen patisipe tou nan yon seminè ki te fèt Kafou, kay Madam Jenny École de Danse, kote mwen te asistan James Junior Celestin. E te gen, m te kontan fè eksperyans avèk lòt timoun. M te kontan fè eksperyans avèk lòt timoun yo, jwe avèk yo. Te gen plizyè tranch daj ladan yo. Te gen timoun piti, te gen gran timoun tou. Se te nan seminè sa m te patisipe, kote se premye fwa tou m te asistan. M te prezante kòm asistan. Moun mwen t ap remèsye a se Catherine Dunham. Se yon gran plezi pou mwen pou m pale nou de Catherine Dunham, ki se yon dansez, yon koregraf, yon antwopològ. Se te yon pyonye tou nan dans modèn amerikèn e yon militant nan zafè dwa sivik. Li fèt Chicago, nan vil Ilinwa, kote papa l se yon desandan esklav afriken e manman l ki se te mi kanadyèn mi amerikèn. Li te fè anpil siksè atravè mond lan, kote li te fè anpil rechèch sou dans tradisyonèl ak dans rityèl afrikèn, karibeyèn, e sitou nan dans vodou ann Ayiti an 1935. E atravè de rechèch sa yo, li enspire l pou l kreye yon teknik ki trè koni nan mond lan, ki se la technique Dunham. Catherine fèt nan lane 1906, li mouri an 2006 a 96 an. Epi a 83 an, li fè yon grèv de fen ki te dire 47 jou pou l te revòlte kont politik diskriminan amerikèn nan pou boat people e refijye ayisyen yo. Li te fè premye konpani l ki te rele Balè Nèg, kote se sèlman nwa ki te ladan l, pou te revòlte kont segregasyon rasyal lan e lenchaj. Lè m ap gad sitiyasyon mond lan, sitou ann Ayiti, sa ban m plis motivasyon pou m travay sou pyès ke James Junior Celestin kòmanse kreye a an fevriye 2025 lan, ke mwen se solis sou pyès la e entèprèt li. Kote ke li gon kesyon, yon kesyon inik ke li poze ladan l. Kote, menm si nou kite mond lan, oubyen nou ta vle kite mond lan, ki bò nou prale ki pi bon ke mond lan? E sa motive m plis toujou pou m travay, pou m travay plis nan zafè dans, paske se li, se avè l m ka goumen. E se atravè dans, m ap pote kontribisyon m nan travay n ap fè pou n chanje mond lan.